bezwen konnen nan yon sosyete, You need to know in a society, nan yon sosyete, in a society, tout moun gen plas yo. Everyone has their place. E pou Ayiti kapab bati, And for Haiti to be built, w ap bezwen Ayisyen ki pale anglè a, you'll need the Haitian that speaks ki English, pale espanyòl la, that speaks ki pale Spanish, fransè that a, speaks French. ki pale kreyòl la. As a rich W ap bezwen Haitian, Ayisyen klas mwayèn you'll nan. need the middle W ap class bezwen Haitian. Ayisyen nan klas bas la. You'll need the lower Tout class ap bezwen Haitian. mete men ansanm pou yo konstwi. Everyone will have to put their hands together to build. Youn di konsa, mwen menm m ap met lajan m disponib pou peyi a avanse. One said, "I'll put my money Lòt towards la making di, the mwen menm country mwen pa advance." gen lajan men m ka travay. The other says, "I don't have M ap money, met but I can fòs work. mwen disponib pou peyi a I'll avanse. put my energy towards the country's Lòt la di, advancement." mwen menm mwen t al lekòl, m gen konesans. The other will say, M "I ap have met knowledge, I went to konesans mwen school. disponib pou peyi a I'll put my avanse. knowledge up and Yon lòt di availability for konsa, the mwen menm nation." mwen ka frape nan lapriyè. They'll say, "I can," one M will ap say, "I met can pray. koneksyon m ak syèl disponib pou syèl la I'll avanse. put my connection with heaven Se for the lòske country." nou tout reyini, It's when we all unite diferan lang, and from different languages, diferan koulè, different skin colors, diferan estati sosyal, different social statuses, diferan estati ekonomik, different economic nou met statuses. tèt nou ansanm. We put our heads together. Nou di nou tout se frè. We say we're all brothers. Ann nou bati nasyon Let's ansanm. build the nation together.